Ayiti p ap chanje avèk de pwomès, men peyi sa ap chanje lè chak sitwayen deside pran konsyans pou yo chanje pwòp tèt pa yo. Non pa m se Patrick Cadestin e byenvini a Randevou avèk Patrick. Randevou avèk Patrick se yon seri de emisyon sou devlopman pèsonèl ak sante mantal. M ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la. Paske se ansanm pou kominote a grandi e mèsi a ou menm ki deja poze aksyon sa. Twò souvan, n ap atann ke chanjman l ap soti anwo, l ap soti de gouvèneman e menm de letranje. Men mwen vin di w, chanjman sa, li posib se lè chak sitwayen ayisyen pran konsyans ke yo dwe opere chanjman sa lakay pwòp tèt pa yo. Ou wè kriz Ayiti a, li se dabò on kriz moun avan l on kriz politik e menm ekonomik. Paske pi gwo pwoblèm yo, kote yo soti? Se nan fason panse nou, fason ke nou aji, fason ke nou konpòte nou. Se nan sa ke kriz la li ye dabò. Ou imajine w mansonj, kòripsyon, fanatism. Sa yo se de pwazon ki ap detwi yon sosyete. Donk yon sosyete pa kapab bati sou baz sa, sou baz mansonj, sou baz kòripsyon. Nou bezwen pou n pwone de valè pou ke nou kapab rive fè chanjman sa ke n swete a. Donk chanjman sa a, li pase dabò pa le vivre ensemble. E yonn nan bagay nou kapab remake, edikasyon an Ayiti, li two souvan limite pa diplòm, pa metriz, pa doktora. Le pli souvan, nou fòme tèt la, men nou bliye kè la, nou bliye men an. Donk, edikasyon entegral ke n ap pale de li a, li pase pa lakonsyans, li pase dabò pa moun nan dan son ansanb, la moral, li pase dabò pa la solidarite, li pase osi pa yon priz de konsyans o nivo dè famiy, o nivo dè zekòl, dè zegliz, o nivo de tout estrikti ki fè pati entegrant de sosyete a. Li pase osi pa lè wot enstans de leta. Paske, ban m pran yon egzanp avèk nou. Sipozon ou genyen yon enjenyè, yon enjenyè ki byen fòme, ki gon metriz, ki gon doktora, m pa konnen ou nenpòt lòt ki degre ke l ta kapab genyen an. Men si enjenyè sa, malgre l byen fòme, li kapab fè de bon, li kapab ba w de bon rezilta, epi li kòwonpi. Ebyen, si e sèten, fon sa ki pral alwe pou konstriksyon sa ke l pral fè a, l ap detounen l, l ap vòlè fon an, l pral fè lòt bagay ansanm avèk li. Se pou montre nou ke li pa sifi pou ke tèt la byen fòme, men ou bezwen pou gon yon revèy de konsyans ki opere lakay Ayisyen an pou ede l a konprann ke ou pa gen peyi de rechanj. Epi dezyèmman, peyi a se pa espas la, peyi a se moun k ap viv nan espas la. Paske lè w pran yon Ayisyen, pa egzanp, ou fè l al viv Ozetazini oubyen nan nenpòt ki lòt peyi, gon ansanm de prensip ki mete an plas, e li aple, se yon obligasyon ki fèt a li menm pou l respekte prensip yo, pou l evolye. Men an Ayiti, ou wè lè moun nan vini, li panse tout voum se do. Donk li panse l ka fè nenpòt ki bagay. Donk mwen vle di w, ou menm ki gen posiblite pou swiv videyo sa, chanjman ke n ap swete de Ayiti a, li dwe kòmanse pa ou menm. E pou ke chanjman sa rive posib, fòk ou pran konsyans ke ou gen grenn sab pa w pou poze. Kòman w trete moun lakay ou? Kòman w trete madanm ou? Kòman w trete pitit ou? Kòman w jere espas kote w ap evolye a? Lè n pale de espas, nou pale de anviwònman imedya w, nou pale de anviwònman elwanye w. Kòman w trete yo? Kòman w deal ansanm avèk yo? Se tout sa yo ki se de konpozant ki kapab pèmèt ou rive reyisi nan demach chanjman sa ke n ap pale a. Paske chanjman se yon pwosesis, e pwosesis la, li pa pase pa leta, se pa etranje k ap vin fè l pou ou, men li pase pa tout Ayisyen endistenkteman. Donk, nou vle Ayiti chanje? Dabò, fò n kòmanse pa pote kontribisyon n. E se sa k fè n ap envite, ou menm ki se de pwofesè lekòl, ou gen wòl pa w pou w jwe. Ou menm ki se yon komèsan, wòl pa w la fòk ou jwe l. Ou menm ki se yon etidyan, kontribisyon w la fò w pote l. E ou menm ki se manman, papa, kèlkeswa moun ke w ye nan sosyete a, kontribisyon pa w la li ekstrèmeman enpòtan pou n rive jwenn chanjman sa ke nou reve pou Ayiti a. Paske yonn nan bagay pou n konnen, pou peyi n chanje, fòk mantalite n chanje. E pou mantalite n chanje, fòk n aksepte pase nan moul sa ki se priz de konsyans. Priz de konsyans ke. m pa kapab fè nenpòt ki bagay nan espas sa. Paske lè mwen fè li, l ap gen repèkisyon e sou moun ki nan anviwònman m, e sou espas kote m ap evolye a. Donk mwen dwe konnen m gon responsablite moral pou m aktè de chanjman sa ke mwen swete a. Ayiti jounen jodi a bezwen wout, li bezwen travay, li bezwen sekirite. Men Ayiti sitou bezwen de Ayisyen ki transfòme, konsyansye, ki pran konsyans ke yo menm yo dwe pote kontribisyon pa yo nan chanjman sa yo swete a. Men gon kesyon m ap poze w jounen jodi a, èske ou santi w prè pou fè pati de Ayiti sa, de transfòmasyon sa? Si w vle fè pati de transfòmasyon sa, ou dwe dabò kòmanse pa transfòme pwòp tèt pa w. Poze tèt ou kesyon, kisa w dwe fè nan moman sa pou ke w kapab chanjman ke w swete a? Mwen kwè ke Ayiti se efò, enspirasyon des uns et des autres ke l bezwen pou ke l kapab reyone, pou l transfòme e pou nou konnen nouvèl Ayiti sa ke n ap pale de li a. Jan m toujou di a, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.